Jodi a la nou pral prank mesye dam yo. Ou konprann? Mwen menm avèk Manmi Mona ki pral fè prank lan. Ou wè yo? Yo deyò a, n ap prank yo. E yo ka sispèk. M antre vin fè preparasyon prank lan. Men m fè twòp tan anndan. Yo ka sispèk. Fè tout bagay mwen deyò nèt. Mesye dam yo gon mòd. Mesye dam yo gon mòd yo la prank moun. Yo la prank moun, yo la prank moun. Jodi a la, mwen menm m ap prank yo. Oyibo. So, nou rete la. Nou pral swiv. Nou pral gade, m pral rele yo. Epi nou pran ti tan. Ann swiv. Wè, pou yo pa konprann, m retire tout kamera yo. Li te nan valiz mwen, m retire l. Pou yo ka konnen se kamera m t ap ranje vre, m te di kamera m t ap met chaje, yon batri, pou m ka pran yo. Kot batri a? Apa e mwen pran kot batri? Batri sa yo, m ap di m te met batri sa yo, m t ap eseye batri sa yo, epi pou m ka pran yo, m yo deyò m pral rele yo. Ann swiv. An moun avèk la. Santi bon wi moun nan. Konsa m ye. Prank li ye tonton, prank, prank, prank. Pa fanatik yo pandan sa, pa fanatik yo. Yo konn sa m ap fè fanatik yo. Pou yo pa konprann, pou yo pa konprann, m ap pran pòz, m ap ranje veso yo. Ou konprann mwen, m ap pran pòz, m ap ranje veso, m ap fè ti travay, bagay sa yo, epi, konnen, epi m tou prank yo. Hello fanatik yo! Bon bagay, bon bagay, bon bagay! Sitou pou Samantha, gen Samantha, gen Ismène. Chak jou y ap prank moun, chak jou y ap prank moun. Jodi a mwen avèk ti Chèlbè nou deside pou nou prank yo. Bèl prank! Si nou dakò, pataje, abòne, like. Si nou dakò. Paske jodi an la, nou deside pran yo, pran yo, pran yo, pran yo. Hello guys! Yes. M ap chache batri an, men byen lontan batri a pa janm chaje men. So. Princess. Ah, ou konnen. Batri a pa chaje. Batri sa m pa eseye lontan so. Men pou sa w te fè depi lakay ou pa t konnen batri sa t ap vini? N ap ouvri mwa janvye. An wi. Lapè. Lapè. E nou konnen ke n ap fè sa n ap fè a. Deja, nou konnen nou kòmanse fè timoun. Bagay, m wè, nou ka kòmanse wè. Nou te pi mal, ou konprann? Nou te pi mal. So, se, nou kòmanse fè timoun yo tou piti. Ou konprann? Men, byen ke lòt semèn nou kòmanse wè yo, nou te bay ajoute ti kòb nou te twò piti. Nou te ka rive jodi a, ou konprann, nou vin sou ane pase. Men ankò se, silans monchè. Fina, Non, sou serye, sou serye, ok. Kounya, ap oblije fè pinisyon, yon bagay sa. Men, an atandan, so, Sa k pa vin a bon kè. Se fache ke li. An mete nan plas mwen. Ou rantre ou dwa mete yon bèk nan do, pa janm soti yon sòt deyò, ou ta vin di atann mwen m ap vini ou pa respekte moun non, pa bay moun gou vin nan bay ou a menm non papa. Pa bay moun gou epi fè vit si w ap choute ba ou yo, si w ka choute 2 epizòd chak jou choute 2 epizòd la mwen m bezwen fini pou m soti nan bagay ou a. E antoulèka e kòm nou tou de nou sa kòmanse fèt la, nou kòmanse fè ti mwayen. Men e se yon fyète li ye. Se yon fyète li bay sa. Katou, men sa k pase e mwen menm tou m te deja di konsa m ap fè yon kanpe bagay pou yon moman paske m wè gen moun ki pa tèlman fin enterese nèt. Ou konprann sa k vin a bon kè, sa k vin a move kè, sa k ap fache, bagay. Sa w pale an fè David. Sa w fè an fè. N ap oblije fè yon ti kanpe. Reyinyon w vin fè la oubyen sa se ka fè yon ti kanpe. Men nou vini. Epi tou, si w konn sa m pa renmen Samantha, Samantha renmen fache. Chanel pou degaje. Ou renmen fache baz. Fanm sa pa fache a mwen mwen nan. E pa moun m ye. An moun, imajine m vin a depi 4 è, konbyen l antre anndan l pa janm soti l mete nou kanpe l pa di si gen tounaj la si pa gen, ou antre ou pa janm e moun k vin rele l la. Fanm sa pa fache a. Se a pou rele, pa Oh oh. E moun ki vin rele l la, se si m pa t vin rele l la, l pa t janm soti vin kote nou non. Oh oh. Sa mwen renmen konsa m ye, m pale kare. Wi, mwen renmen lè w pale kare. Chak lè w vini ou fache sou mwen. Sa ka bon? Mwen tou retire m nan lis la. Epi pwen ba. Sa gen, Non, non, non. Retire m nan lis la, m pa ladan. Padon, padon. Mwen renmen fache vre, mwen renmen fache, mwen renmen fache vre. Pa fè m fè efò sou mwen, pase. Ou renmen fache, ou pa zanmi m ankò, Samantha. Ou fache poutèt sa m di a, ou pa zanmi m ankò. Non, e pa pou sa, e pa pou sa. Non, non. Bon, ale, mwen Kanpe la, kanpe la. W ap kanpe. Tann, tann, tann. Non, pa pou moun k ap deplase la. Se nou k ap fè bagay la, ou wè, se nou k ap fè, se nou k ap fè bagay la. Kòmanse retire m nan lis la, m pa vle w. Retire m nan lis la, m pa ladan l. E konsekans la m ap tann fini pou m deplase. Epi si w wè w pa ka choute l tou, ou ka mete lòt moun mete yon moun, m pa ladan l. Ok, kot Izmèn? Apre, apre. Kèt, m pa ka tande lè moun sa ap mande pou Izmèn nan. Li pa kouzin ou li ye? Ou pa konn kay li? Non, ban m di w, si w, ban m di w. E jan m te ka di w, paske e jan, e jan m nan moun li ban m valè. M pa konn sa nan. Ok. Deja, nou wè m bay tout moun valè. Mwen menm m pa yon moun bay valè. M pa E pa sèl lè samdi w konn ale dimanch ou konn gwoup la? An de tenten. Moun nan te wè pa gen tounaj. Ok. Ki pa bay moun okenn enpòtans. Ou gen konnen pou Monchè, kite bagay pou moun mwen la, mesye. Ok, bon, e ben, ok. Poukisa, tande, poukisa, lè nou wè. Reyinyon vin fè oubyen bagay wè w ap choute? Men eseye tande nou. Ban m di w yon bagay, ok. Defwa, ok, pa gen pwoblèm non, so. E deja nou ka wè yon bagay, nou ka wè yon bagay ki mal mache, nou di, ah, men sa k ap mal mache. Se nou k nan gwoup la, se nou k ap fè gwoup la, pa vre? Ou pa konprann non? So, si w wè yon bagay pa mal mache, n ap di, oh, sa k pase? Mwen nou pa, mwen nou manke aktif sou gwoup la, mwen menm administratè gwoup la, bagay sa yo pa tèlman enterese, yo la semèn sa k pase. Men non, okontrè, m tèlman konn enterese jis sa, sa pase la. Se nou menm ki fè m fè yon poze. Poukisa m toujou di konsa, e mwen k voye plis bagay nan gwoup la, m voye plis voice, ou konprann? Epi tou, bagay sa yo. E poutan mwen m ta renmen konnen chak jou kòman tout moun leve. Ou pa konprann non? Ou pa konprann? Se pa pou di konsa, e nou menm, ou konprann? E nou menm. Bon bagay tou. E pa sa k te pase deja ki fè Samantha fache la. Se sa w fè kounye a. Sa w fè kounye a? N ap eseye ranje bagay yo, n ap eseye ranje bagay yo. Sa w fè kounye a? Se paske w antre anndan la, ou fè nenpòt 15 a 20 minit, ou pa janm sòti. Non, premye, e pipi, e pipi, e pipi, Pipi a se youn men ou te sipoze di. M ap eseye kamera mwen, m ap eseye kamera mwen. Ou soti la, m ap vini, eskize m tanmen m ap vini. Se pa mwen k vini rele w lè w klou anndan, ou pa janm soti. Oh, oh, oh. Rete yon fredi dwa, lè l fè 6 è, 7 è, fredi a, nou konnen sa deja. Oh, fredi pa menm fè m byen menm vini yon fredi vini an non sèvis. Pa fache, pa fache. Epi tou ou pa pran sa o serye. E konsa m ye, menm a mari m bay tout moun valè, bay tout moun valè, bay tout moun valè, ou konprann? Sa vle di mwen pa ka youn ke youn, mwen bay moun bay bagay plis enpòtans. Bay tout moun valè nèt. Men ase wè m toujou ap tchip ansanm avèk mwen menm a men ase konsa nou ye. Epi se de m tou renmen sou toujou tchip. Bagay sa, wè. Bon, men ase konn fache avè m nan tchip, nan tchip sèlman, li se konn fache avè m sèlman. Wè, nou konn fè jou nou pa pale, nou konn pa pale menm. Pi rèd. Ok, pi rèd. Depi se gwo gwo m pase, m pa fache, li toujou fache. Ok, ann poze. Bon, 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 bon. Mwen nan move sou mwen. Aksyon, mwen, mwen. Amen, amen. Mwen, m pa di mwen tou aksyon, mwen menm tou aksyon tèt mwen. Ok, antoulèka, nou pa di anyen, èske nou dakò tankou pou nou kanpe pou pandan yon moman menm, paske mwen, mwen te renmen yon kantite moun. Samantha di bagay la deja. Dakò? Mwen toujou la, e ou pral koneksyon fè. Pa kanpe la, Ou toujou la ansanm si gen 3 moun, si gen 5 moun, 6 moun, n ap kontinye. Toujou la ansanm avè nou, pou Jerry, ou toujou la ansanm avè nou, pa vre? Aksyon, aksyon Maimona. Aksyon m ale lakay la. Maimona, kouman sa toujou la ansanm avè nou, Mwen pa gen kè kontan. Samantha ki gentan deklare li M te gentan di, e pa jodi a m di sa. M ap di sa lontan. Depi konsekans fini m pa ladann ankò. M te gentan di sa. Pou ki rezon, Samantha? M pa ladann ankò, ti chèlbè. Paske w di konsa ou nou pa M te pa pou bagay sa yo. Mezanmi, ann tout nèt met Samantha an valè. Konprann? Kò w fè. Depi m gentan pran yon desizyon, m gen lèt la. Apre konsekans, m pa ladann ankò. Ouf! Mèsi bokou, se yon bèl prank. Se yon bèl prank, men kamera. Amen. Epi, gade limyè, limyè te dwe limen, hein. Kote ba, kote ba. Kote, kote limyè, kote limyè, limyè, limyè. Kounye a prank ou baz. Se vrè, ou, mwen se gade, mwen se gade kamera. Ou te gade, ou te gade. Se vrè. Woy, tout lè l pa ka soti a Samantha, men sa l t ap fè a, men nou wè l, men sa l t ap fè a. An, men se nèg a, tout gade, tout bagay, tout bagay. Ou toujou, ou toujou renmen prank moun. Se sa, ou toujou renmen prank moun. Samantha, men li toujou ap prank moun. Èske m fè di Samantha renmen fache menm, m pa renmen sa Samantha. Kiyès, ban m di w, prank pa prank, m ap chanje ide. M ap kontinye mèt fè prank, m ap chanje ide. Non, ti m ti chèlbè, ti m ti chèlbè, m ap chanje ide. M ap chanje ide, depi w wè m di w pa nou ba, m pa ladan, m ap chanje ide. Ou wè pou mennen gaye mezi bagay mwen la. Depi yon lè l kòmanse gaye la, e mwen k ap ranje yo la. Ou mete kamera twò ba, ou fè m wè monchè. Ou fè m wè, ou mete kamera twò ba. Non, ebyen, nou konnen Jerry ap wè. Nou pran. Ti ti chèlbè. Jerry te wè mesye. Mwen li kanpe konsa, m wè bagay la, m di, oh, m tou chita. Jerry te wè. Non, m pa wè, pandan m ap kriye pou m pa wè. Non, mwen bare l pou pa wè, m bare l pou sa pa wè. Ah, e mwen, mwen. Tout lè m di konsa, lè w ap regle bagay serye. Ah, misye te wè? Non, li pa wè, nou pral anvi wè kounya mwen bare l. Mwen ap jennen. Men misye, mwen misye pral wè, m tape misye pou. Kounya mwen m ap bare l. Wi, nan sa, sa, mwen tade kay, sa, mwen tade, mwen tade pou y ale. Samantha wè. Antouka, m pran kou manman. E tout tan wè l pa ka soti, a e di l di Samantha renmen. Samantha renmen moun twòp jodi a, fò m pran kou. Avan w pran kou, menm tout la ou pa konte lage. Men fredi a ap sakaje. Tèt chaje, anpil fredi. Sa mache, hein? Ou konprann Fadi, sa mache. Tèt chaje. 16 minit. Eh? Si tonton te ka fè l fache, ban m la ka fè l. prank sou mwen, m pa kontinye. Ah, monchè, sa, mwen ta bon, ou pa ka lage m. Non, m pa kontinye. Oh, oh, e pa vre. Oh, pa di sa, pa fè sa, pa fè sa. Non, depi konsekans. Pa fè sa, baz. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa koute kòlè ou. Pa fè sa, baz. Ou konnen. E pou el, mezanmi, mezanmi, nou deja konnen. Yo prank mwen. Non, ou pa prank mwen, non. Nou prank Samantha. Misye te gentan wè kamera. Non, moun te gentan wè kamera, kamera. Wè, men Jerry, Jerry te gentan wè kamera. Mwen menm panse kote m t ap pran Jerry. Ale wè Samantha. Nou wè aksyon Samantha. Antouka, nou pran Samantha, nou pran. Nou pran Meyasen. Nou pran Meyasen. Men ou pa avan te kòmanse pran lòt moun yo. Mwen, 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 konsa, mwen, mwen gade, mwen, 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 E? Bon, nou pa di anyen. Donk, ou te gentan wè kamera paske nou. M te di ti chèz la kote l mete l la, y ap wè. M te di w sa. Met kamera twò ba. Ey, veso m yo pou al sere, al pran pot ban mwen. Alò, n ap pran pòz, pran pòz, m ap ranje bagay sa yo, m ap poze kamera, m ap ranje bagay, m ap fè enstalasyon kamera. M ka byen pran w byen. Mwen menm m te tou vin la tou pare pou ti chèlbè. Tout ou pral pa pale nan twalèt, nan twalèt. Men nou ta sispèk. Ou ta sispèk. Non, mwen pa sispèk, wi. Mwen pa sispèk.